Nou pa bezwen di poukisa timoun nan nan prizon paske nou konnen Facebook lan nou retire timoun. Èske w konprann? Nou retire timoun lè n ap fè zen kounya. Kounya Natacha t al pote pwoblèm li kay Manbo Djabandè pou Manbo Djabandè te sekoulade l, te ede l. Manbo Djabandè fè Natacha kado 1000 dola, epitou li prete Natacha 4, 3000 dola. Fè an total Natacha soti lakay li l al kay Manbo Djabandè, li al lakay li ansanm avèk 4000 dola ameriken. Kounya la pitit, Natacha pa janm remèt kòb la, se pa kòb Manbo Djabandè prete Natacha ni 2 mwa ni 3 mwa, Natacha pa janm remèt kòb la. Kounya la pandansetan Natacha ap ouvè kò l sou Facebook, Natacha toujou ap moutre nou l ap voye kòb, tout se may, tout se foulay, tout se yon zuzu, bon e pa zuzu s on zuizuit, Natacha se zuizuit de lane k ap foule l sou Facebook. Ok, n ap wè kote Manbo Djabandè mande Natacha kòb la, se pa vre timoun nou wè tout bagay. Poukisa pou Natacha remèt kòb la, Fò Natacha al labank pou l ap fè live pou l moutre l remèt kòb la. Fò Natacha pandan l ap fè live la l te gentan sèdòp ansanm avèk madivinèz, avèk masisi nan Miami k ap rele l, k ap di yo yo te gentan achte y ap pot kòb la pou li, y ap pot 15 mil dola pou li. Poukisa pandan pou remèt kòb la tout kòb, tout bagay sa yo bezwen fèt? Yo pa mande w si w gen moun ki t ap achte 15 mil dola machandiz, yo pa mande w si w te gen moun ki t ap achte 50 mil dola machandiz, yo mande w pou w vin remèt kòb ke lè w te gen pwoblèm nan yo te prete w la. Èske w konprann timoun? Se yon bagay ki trè senp. Mwen wè nan live Natacha fè a, gon moun ki rele, m tande se papa pitit li, bon li Bondye fè l pa t ba l child support. Yo pa t poze w tout kesyon sa yo. Yo pa bezwen konn si w fèk sot depoze 30 mil dola. Yo pa bezwen konn si w te gen 80 mil dola. Yo mande w 3 mil dola ke yo te prete a dat 7, remèt kòb la epi tout bagay fini. Moun pa bezwen konnen. Si w t ap pran moun sou plan batay, kòman moun pran moun sou plan batay? Pou m ap prete w kòb mwen, m pral pran w sou plan batay, pou w ap pran m sou plan batay? Ki malpwòpte sa timoun? Pa kite moun ap kaka nou pou n al tiye tèt nou. Natacha s on malerèz k ap fè efò, se pou l ka vin kanpe la pou l di l s on malerèz k ap fè efò. Afè pou moun nan kanpe la, l ap di nou l gen 50 mil, li gen 60 mil, li gen 80 mil, pandansetan l toujou nan inbox moun l ap mande moun prete, li toujou ap rele moun l ap bay moun pwoblèm li, pandansetan nou menm n ap wè moun nan ap viv yon vi ki pa vrè. Talè la n al tiye tèt nou pou granmesi lè nou mouri, epi tou mwen menm lè m resi vin mouri pou m ka vin di nou mezanmi pa t gen lajan vre non pitit se foulay pou egrèt kote mouri. Èske nou konprann zen an? Zen an trè senp. Natacha manbo a mande w kòb li plizyè fwa an ti zanmi ou pa vle remèt li li, li vin mande w li sou Facebook. Zye w twò chèch. Yo pa t poze w, ou di gentan fè yon moun rele m tande yo pot 15 mil dola kach pou li. Oh, you have the money? Ok, I'm coming. Yo pa t poze w tout kesyon sa yo. Ou pa t bezwen al labank pou ap moutre ke w pral depoze kòb. Of course ou prete fò w remèt. Ou prete, si w pa al labank pou remèt li, w ap pote l kach bay manman a. Kisa Natacha moutre nou la? M pa wè sa Natacha moutre nou nan live la. M pa wè sa l moutre nan live la non. Ou prete, w ap remèt kòb moun yo. Peryòd! Ou te gen pwoblèm pitit ou nan prizon. Ou te bezwen pou bèl pitit ou a wout. Ou prete sou kay ou a. Kòb la pa ase. Malerèz la prete w 3000 dola l fè w kado 1000 dola. Men ki pwoblèm ki gen la timoun si w prete yon kòb pou w remèt li fòk ou gentan al fè live moutre w labank w ap mande yon lòt moun prete w banm di nou byen ouvè zye nou Natacha son foulay. Vi Natacha ap viv la se pa vri se pa vi sa vre. Ok E pa vi sa vre. Poukisa Natacha bezwen voye yon kòb ale fòl avèk fòl al avèk yon lòt moun labank. Poukisa se ti dam nan ki te nan bank ki ta pral fè tranzaksyon pou Natacha ouvè zye nou. Natacha paka fè tranzaksyon. Tout se bobin. Poukisa se ti dam nan eske ti dam sa Natacha gentan entatad li bay ti dam sa dwa de sinyati. Poukisa lè yo di Natacha l paka voye kòb la nan akawont moun nan, Natacha mande ti dam nan pou l fè chèk pou li. Ouvè zye nou paske lè moun ap kaka nou sou Facebook, nou pa wè mwen gen kote pou vann valiz, chemiz, kote ki vann rad, dra, rido, bèl wòb, nou pa wè kisa m di nou, peye 100 dola konsiltasyon, m ap ban nou adrès yo. Mwen gen adrès Miami, m gen adrès New York e m gen adrès New Jersey pou pèpè a. Eske m vin di nou voye kòb ban mwen pou m voye machandiz ban nou? Paske Facebook la w wè la Natacha son manman vòlèz. Se pa premye kòb Natacha vòlè. Natacha te vòlè yon kòb pou yon moun deja m pa bezwen site non moun nan nou konn tout zen yo. Natacha son moun sa w wè l ap fè a l konn fè l, son moun ki odasyez. Son zwit zwit foulay. Son zwit zwit gamez. k ap fè moun wè yon vi ke l pa viv vrèman vre. Poukisa Natacha pa remèt moun sa yo, moun sa yo k pa menm Etazini an kòb yo a? Li pa janm remèt yo. Li remèt yo, li vin play guilty l sou Facebook. Li vin jwe inosans li. Kounya la w prete kòb manbo a, manbo a mande w kòb li. Ba li l, s on zuzu w ye. Ok, bon, sa w bezwen vin di, oh, ou nan wout w ap pote, oh, s on moun ki dwe l 15 mil dola, k t achte 15 mil dola machandiz. Poukisa se jodi a, jou pou remèt kòb la, moun nan pot 15 mil dola a? Ou gen kòb konsa moun ap pot 15 mil dola pou ou, poukisa w pa t remèt moun nan kòb li? Poukisa w pa t ba l kòb li san pri san kont? Lè l t ap prete w li an, w t al lakay li al pran l. Poukisa lè pou w remèt kòb la kounye a oblije gen zen sou Facebook? Ou sanwont twòp machè. Ou chita sou Facebook lan la, o voye 2000 dola timoun, voye 3000 dola m ap ban nou machandiz. Poukisa w pa fè yon ti gwoup VIP, ou fè moun yo peye yon 100 dola, yon 50 dola, ou ba yo kontak kote pou y al achte a pito. Lè nou pran 5000, 3000 dola, mezanmi moun Facebook ouvè zye nou. Mwen mete 100 dola konsiltasyon, m pap achte machandiz pou moun. Paske m son moun ki toujou ap vwayaje. Talè lè w voye kòb ou, epi tou m pa gen tan pou m prepare machandiz yo pou ou, on mwa pase, 2 mwa pase, sa w tande w pèdi kòb ou. Se nan konsa Natacha vòlè anpil kòb moun. Se nan konsa Natacha vòlè anpil kòb moun. Poukisa w pa bay moun yo enfòmasyon pito fè yo peye yon frè pito. Èske w gen magazen? Non. Lè w pran kòb moun nan se achte w pral achte yo. Poukisa w pa chaje yon ti monnen epi tou ou ba yo adrès kote pou y al achte a pito. Ou s on moun ki gameuse. Ok ou son moun ki gameuse kounya la jodia pou remet kob la ou fè live la bank lè w ta pral pran kob la ou pat fè live anndan kay djabandey la lè w ta pral pran kay kob la manbo djabandey potko gen kay li pat posede kay kay pat jouman pou li paske lè sa 3000 dola te ede w pou te met pitit ou a deyò nan prizon. Men jounen jodi a pou remèt kòb la, manbo a gentan pa gen kay, ou te gentan ta pral siyen pou manbo a achte kay, mezanmi ouvè zye nou, ki zanmi Natacha zanmi t manbo Djabandèy konsa pou l pral siyen kay pou manbo Djabandèy, mezanmi ouvè zye nou, kiyès ki pral siyen kay pou ou? Li pa konnen w. Nou pa gon amitye li pral siyen kay pou ou. Nou pa konn sak rele siyen kay pou moun, siyen machin pou moun lè w se yon cosigner. Responsablite a sou tèt paw tou wi. E pa Natacha vin kaka moun sou Facebook. E lavi an, si w antò asepte w antò. Mwen gen zen m konn ladann la m antò, mwen rete m pa fè live. Tanbouray pou de twa jou. Men kiyès ki pral siyen kay, sa vle di m pral siyen kay pou nenpòt moun Facebook? M pral leve la m al siyen kay pou Florence, m pral leve la m al siyen kay pou Blondy, kote m konnen yo? E pa sou Facebook m kwaze yo? Sa m gen m ta al siyen kay pou yo la a? Pou relasyon? Lè w siyen kay pou yon moun pitit dèfwa w pa ka refinance non. Pou refinance yon kay fò kredi w bon, fò tout afè w bon wi. E pa konsa moun refinance kay non. Lè w al achte yon vye machin moun nan di w a aprè 6 mwa w ap refinance li se konsa? Se yon lòt pwosès achte li ankò wi. Depi souvan se yon lòt bank ki pral apwouve loan sa pou yo ba w yon lòt loan wi. Se yon lòt loan li ye wi. Refinance, men eklere tèt nou men aprann de seri de bagay. Lè w refinance yon kay se prèske w reyachte yon kay, ou reyachte yon kay wi. Paske ou peye tout frè ou te peye yo wi, sèl avoka ou pa peye wi. Attorney ki pou te fè tout sinyati ant ou menm a mèt kay k ap vann li an, kòm se menm ou menm ki mèt la, se konsa yo refinance kay. Ou fè closing nòmalman wi. E pa moun y ap pase bè bò djòl mwen. Natacha ou antò, ou prete kòb malerèz la, li rekou pou ba li l ou pa vle ba li l, ou gen ti difikilte, jodi a ou jwenn yon moun prete w kòb la, ou jwe viktim ou, ou jwenn yon lòt epav prete w kòb la pou w ka bay manbo a, di sa. Jan w fè manbo a se konsa w pral fè ti dam nan k prete w kòb la jodi a. Poukisa Natacha pa byen ansanm a Christina ankò? Natacha vin esplike pèp la sak pase ant ou menm ak Christina ki fè bagay sa k tap fèt la la ou pa dal a Christina kounya son lòt baz ou genyen. Vin pale a pèp la. Se je chèch Miami nou ye m konnen ou pral rele Christina la demen nou moute live. Men vin bay pèp la ipokrizi an men retire l lakay nou. Christina pa byen a Natacha.